demenaje. M pa ret anba ankò. M ap pede rele w, m pa jwenn ou. Paske w pa t bezwen m. Ah, ti cheri, pa di sa. Ou konn ki bò m rete, hein? Ti doudou, bon, ou wè m nan lari, ou pa konn kote m prale. Kote w prale la menm? Bon, se lakay ou m ta prale, men ou konnen m pral pase kote yon moun dèyè a la. Apre sa pou m dirije m lakay ou tou dwat, paske m, bon. Naël, ou konn jan bagay yo te ye. M te oblije demenaje, Naël. M pa konn sa pou m fè. Tèt chaje. Ebyen, na pase la pou m pale non pitit. Mwen menm e sòti m pral sòti la wi. Bon, kote w bay la? Ah, m pral nan festen la pitit. Ou akonpanye jan w bèl sa. Ou konnen. Men de tout fason, fò w ta pase lakay la paske w konnen nou gen plis bagay pou nou pale epi tou. Kounye a la gad jan w vin piti. W ap panse a Donney. Kounye a w pa ka met fi nan fi w pou w jere sa. Antouka. Bon, Naël, petèt ou pa nan sitiyasyon an. Ou gen dwa pa ka konprann sa k ap pase la. Men tou fò w konnen jan bagay sa a prezante a la, menm si m pa ta anvi ap panse avèk jan de sitiyasyon sa, m pa, bon, kòman m ta pral di ke m p ap panse avèk yon jan de sitiyasyon parèy? Kisa w deside menm? Bon, de tout fason, ou gentan wè kisa egzakteman. Demenaje m demenaje se yon fason pou m ka wè, pou m pa wè Donnelly, omwen m panse sa ap soulaje m. Se vre ke nan moman an m demenaje, m demenaje yon pou m pa wè l. Men kòmsi ke Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ou fin pase tout mizè sa ansanm avèk jenòm nan, pa vre? Lè l pa t genyen, ou te pran pasyans ansanm avèk li. Lè l genyen kounye a, ou pa konnen konsa medam yo ye? Ou pa konn sa? Medam yo kounye a, depi w wè moun nan l pa t gen, yo pa janm wè l. E menm jan avèk peyi Dayiti, lè ke ou pa gen anyen, epi tou vòlè pa janm wè w, lè ou genyen. Tout vòlè bare kay ou, ebyen menm jan tou, mete fanm nan fanm ou epi pou jere nèg ou. M p ap ba w manti Naël. Tounen bak ou, tounen nèg ou bak tande, sèl konsèy sa m te ka ba ou. Naël, kòmsi nan moman kounye a, m santi pito menm si ke m pa pale avè l, omwen, m panse, menm si m te wè l sèlman, m santi m t ap satisfè malgre m demenaje pou li. Kèlkeswa jan w vle l la m avè w. An nou bat pou nou rekipere nèg ou. Pa gen pwoblèm m ansanm avèk ou, m ap jere sa ansanm avèk ou. Sa w panse? Ou toujou la pou mwen. Wi, pa gen pwoblèm. N ap jere sa. De tout fason, n ap pale. M pa ta renmen kòmsi ou fin pase tout mizè sa ansanm avèk li pou w lèse l ale konsa. Men, mwen poko pwomèt ou ke m ap tounen avèk Donny jan l fè bagay yo. Ebyen ma chérie, ban m di w, m prese. M ap gentan pale ansanm avèk ou. W ap voye. Hein? Pa gen pwoblèm. Ebyen. M ap rele w, n ap pale plis. Dakò. M kontan wè w wi. Voye adrès la pou mwen wi. Ah, pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Dakò doudou. Ok. Ken Jerry. Poze zanmi. Pa tande w menm non men. M pa wè w menm. Fèk poze men. M pa wè Kino menm non, King Kino. King Kino? Aprè m te wè misye. M pa wè misye depi kèk tan non, apa. M te wè misye t ap pase bò lakay yon demwazèl. Ou pa janm wè misye? Nèg sa pa janm pa fanm non, m pa wè l non apa. Tande. An palan de sa menm misye ap parèt. Mesye, sa k gen la? Mwen bon wi frè. Tou vin a transpò. A ou konnen. An pa gen kontwòl nou non. Ah, nèg poze, gad gwosè pit nou wi. Ah monchè o, m oblije poze la. M pa ka ban nou baz ankò jan m te konn ap ban nou baz la paske ah gen kèk ti dyaspora k desann bò lakay la fò m bay madanm mwen kontwòl menn. Non, pa di mesye respè pè non. Ou genlè pa nou genlè pa wè sa k ap pase nan moman an la. M pa bay madanm mwen kontwòl, dyaspora ap desann, dyaspora ap desann, dyaspora vin nan zòn lakay madanm mwen pou m pa ba l tan. Ou gen dwa vann madanm ou tou pou pèpè, pou pèpè ka dyaspora. Frè m, m pa gen dola ameriken. Wè men, gon jan pou jere sa. E love la m ka bay. Gen men madanm ou men nan. W ap vann li pou dola ameriken? M p ap vann li pou dola. Non men fò. M ap enpeche nèg ki gen dola plimen l pou mwen frè m. Se pa m p ap tchip. Se lan pèn prale papa. Bay krèy la. Leve lanfè a Jerry. Ah, nan pèn prale. Monchè, ou mèt al lanfè. Ou mèt fè sa. Lè m mouri nan fanm mwen pa fè. An palan de sa, King Kino, gade nan ti grenn. Wouch. Atann nou ava. Bat pou bon. Macho. Salut. Byen gras a Dye. M wè w ap pase la souvan wi. Ou gon moun bò isi an? Non, m gen yon zanmi m rete pi ba epi. Anfèt, anfèt, fòk ou konnen ke chak lè w ap pase la, Bondye k ap swiv ou. M konn wè, men m pa met aksan sou sa, m pa mete aksan sou sa. Non, ou p ap mete aksan sou sa paske mwen menm m te konn ap swiv ou, m te yon admiratè sekrè. Men se kounye a mwen vin di sa. Baby, dakò, m p ap twò rete non. Si w p ap twò rete, sa pa pou mwen, ou pa gen fò w tounen, fò w tounen. M ap ba ou l, m prese, n ap pale. 40, 22, 65, 33. Dakò. A pli ta. Dakò. Madjo! Ban m nimewo, 1 0 toujou. Ah, w ap bon jwenn jwenn, 1 0 toujou. W ap bon wi, papa. W ap bon jwenn jwenn, w ap tonbe, papa. Mwen mèt dyalòg sou moun nou pa bon, sa poko janm rive m non. Fanm yo la, fanm yo la nan moman la, depi yo pa ka kase kou, e kou rèd yo ye yo. E depatcha m pral depatcha manzè, e granmoun nan pa. Men piga li k depatcha w. Ah non. Gen pawòl, gen dyalòg, gen tòk m pral gen dyalòg. M bwè sa pou Karina. Karina. M oblije m nan kach la ye. M dispoze m bon kisa pou fè nan kach la. Ou fin pase tout mizè sa ansanm ak li epi tou se pou ou menm ou chwazi annik kanpe relasyon konsa. Bon, kisa w vle m fè menm la? Epi m di w, ti vèmin yo bay pou Indyen, e konsa l ye menm wi. Depi nan lanmè a wi l te gentan pwograme pou sa. E bagay mwen te konnen wi. Kounye a ou menm ou pral kraze l poutèt sa? Bon, men m panse si Donley renmen ansanm avè l, se paske Donley renmen l ki fè Donley renmen ansanm avè l. Ok, Lindia menm nan se fi ou menm ou pa fi. Bon, sa ka rive, men kisa w vle m fè la, Naël? Ou pral ba li l? Bon, kòman ou fè lach konsa? Non, ou pa sipoze lach konsa, machè. Si toutfwa ke Donley pa t aksepte, omwen, men si Donley aksepte ansanm avè l. Sa k di w se pa li menm ki te fòse l? Bon, m pa konnen. Konnen w pa konn ti vèmin sa. Bon, kanmenm. E sa l ap mache fè wi. E sa l ap mache fè wi. Pandansetan li menm ankò t ap denigre nèg la, ou wè l fè sa. Daprè ou menm, ou konnen Lydia konn renmen gason? Bon. Ou te nan baz la ansanm avèk Lydia. Ou konnen byen tout sa l ka fè, tout sa l pa ka fè. Kounye a ou pral kanpe relasyon an konsa? Bon, se vre, men m pa wè l konsa. Petèt se paske li menm avèk Donley yo te gentan gen yon antant deja. Ok, imajine w li parèt lakay mwen, li voye m al achte yon bagay, epi tounen m tounen m jwenn li avèk Donley. Se pa paske yo te gen yon planifikasyon deja? Ok, èske w pa renmen Donley? Nayou, ou konnen m renmen Donley. E pa renmen m pa renmen Donley. Non ma chérie, ou pa renmen Donley. M panse si w te renmen Donley, ou pa t ap annik bay legen konsa. Non. Èske w panse tou m ka kontinye relasyon an konsa? Ou pa santi se nan yon falèz Donley pral lage tèt li la pandansetan l ansanm avè Lindia? Men èske mwen menm m ka retire Donley nan falèz la si li menm li pa deside retire tèt li nan falèz? Li vle retire an cheri, se ou menm. Paske Lindia li ou konnen tout sa l ka fè. Ou konnen li kapab pran, pran tèt li, pran tèt li, ebyen gason li menm sa l ye, li fèb li tonbe. E sa k pou di w tou yo te gentan rive nan yon relasyon? Naël, de tout fason, tout sa w di yo la, m konprann kisa ke ou vle di m. Petèt ou anvi defann Donley. Men, m pa prè pou sa. Ban m di w cheri, m pa anvi defann Donley. Bat pou rekipere nèg ou. Non, bat pou rekipere nèg ou. Nan, ou panse si se ou menm, si se ou menm Donley te fè sa, si e te mennaj ou te defann sa ou menm ou t ap aksepte sa? Oh, sa pral depann. Sa vle di fòk ou gen yon, fòk ou, kisa, nan yon relasyon ou pa konnen fòk gen dyalòg? Mande l sa k te pase, fòk ou mande l sa k te pase. Ou pa ka sèlman rete epi w di konsa w ap, Ou di sou dat, non, li pa fè sans. Ban m di w yon bagay, ou konn sa w pral fè pou mwen? Ou pral, bon, m pa konnen, ou pral lakay li. Oubyen tou, si l vin lakay ou tou, menm ou pa ka meprize moun nan epi w ap pale ansanm avèk li, mande sa k te pase. Paske fòk ou pale ansanm avèk li, pandansetan w ap kraze yon relasyon konsa. M poko pwomèt ou anyen, petèt yon lòt fwa. Non. Nan, ou petèt yon lòt fwa, men pou le moman, m poko, m poko, m poko. Bon, kòm ou pa deside, men mwen menm, m pa ba w konsèy kraze relasyon konsa. Bagay yo, yon relasyon pa fasil. Wi, men kanmenm, gen bagay tou ou pa ka aksepte non pli. Ou pa ka aksepte, men fò w pale ansanm avèk li. Byen, m ap reflechi sou sa, men m poko pwomèt ou mwen m ap fè anyen. Dakò? Ebyen, antouka, pa gen pwoblèm. Dakò. Bonswa. M kontan wè nou wi, men chèz a chita. Dakò, mèsi. Pa di m pran twòp tan non, m pral fè yon bagay nan chanm nan la. Non, n ap tann ou wi. Dakò. Sa m tande menm yo di la? Mwen kouri di nou chita la. Kòman m chita la? E pa swa m vini? E pa swa m vini. Kòman w ye? Anfòm, Lydia. Lydia, ban m di w yon bagay, tande, tande. Ou konn m ap fè estera, Dunley? E pa estera, Lydia. Ban m di w, malgre tout sa k pase yo, Karina toujou nan lespri m. Karina pase anpil avè m, kèt. Ki Karina w ap pale la? Gade yon istwa. Oh, Lydia, w pa konprann. Bon m la, ou pa respekte m vre non, Dunley. E pa kesyon de pa respekte. Ban m di w, kòman m pral konprann? Kòman m pral, kòman m pral eseye konprann pou m, pou m ap ba w tout tan sa yo, pandansetan Karina te ban m tout bagay sa yo pandan m pa t sou anyen, kounye a mwen m ap rejte l. Sa w ap di la? Santiman m poko pral pou Karina. Santiman m toujou ap bat pou Karina. Se le jou o jou m ap di w kot Karina, kot Karina. Wè m bwè kleren m fimen poutèt Karina. Ou bwè kleren ou fimen poutèt Karina? Wi. Men sa pa konsène m. Bon oke. Karina renmen w, mwen m pa renmen w tou mwen menm. Adoumle, sa genyen? Poze w non, relax. Lydia, fè yon ti chita, ban m fè yon ti pale avè w. Ban m yon ti chans pou m tounen nan vi Karina ankò. Ti chans pou tounen nan vi Karina ankò? Wi. E mwen menm, sa w vle m fè? Lydia, ou p ap konprann. Ok, kòman ou fè Karina sa konfyans, yon sèl konfyans? M pa ka konprann, ou fè l konfyans pase Bondye ki nan syèl la. Si w te konn sa manzè ap mennen Donley, m pa kwè se konsa w t ap reyaji ansanm avè l. Kòmsi Karina ap mennen. Sa w te konprann de li? De dèyè m mwen t zanmi Karina wi. Lydia ban m di w, Lydia, Lydia, Lydia ban m di w, Lydia ban m di w. Pa vin paske ou bezwen m oubyen ou bezwen avè m pou ap vin pale m mal de Karina. Oparavan ou pa t janm konn pale m mal de Karina. Kounya la ou pa ka pale Karina, w ap met Karina anfas mwen pou ap di sesi Karina dis Karina dat. Kòman mal la? Kòmsi ou kwè tout lasent jounen mwen se nan yon kwen w kache, w ap mawon pou fanm, tout lasent jounen w ap pede fè makak, mwen m byen renmen w, w ap fè stil. Karina sa, li gon yon ti gason ki rele Filder. Ti nonm sa tèlman pran Karina sa, wa di se, bon mwen m tande l te mennaj ou, sanble se madanm marye Filder l te ye mwen menm. Ah, m pa kwè, m pa kwè Karina. Bon ok, kòm ou pa vle kwè, pou pwoblèm mwen la, wo, wo. Kòm ou pa vle, non, fò chita pou tande, pou m pale de ti manman pèfid wa. Mwen m miyòl, m miyòl, m p ap fè tout sa yo. Bon, se pou, ok, ba w prèv? Èske w vle prèv? Menm si w ta vin ak prèv la, m p ap kwè. Paske, tout sa k nan tèt mwen, ou bezwen m, ou itilize yon pawòl sou Karina. Karina pa moun pou sa. Karina pa yon moun k ap fè jan de bagay sa yo. Enben ok, m ap aranje sa. E pa kwè w pa vle kwè? M pa kwè. Enben ok, m ap pot foto yo ba ou kanmenm. M ap pot foto mesyedam yo ba ou. Ni Filder ni Karina la. Kòm m tande w fè Karina konfyans, enben ok, pa gen pwoblèm. M pa gen moun, Karina gen nèg, ou pa gen, ou pa gen pyès. Lydia, ban m di w, ban m di w. Sa w di a, konnen w pa konn ki efè l ap fè nan mwen wi. Ki efè l ap fè? Ou di, kèt, ou di Karina, oh, talè, talè, fò ti avanse. Ou di Karina gen yon lòt moun ki rele Felder. Kòman m pral konprann? Jan m renmen Karina, pou Karina ta fè m yon bagay konsa. Si w pa vle kwè, Jessica la wi. Jessica la, Jessica la. Ou pa bezwen pou Jessica vin pale. Jessica avè w e de bon zanmi, li pa t ap janm kont ou. Ok, m kontan vizit la, tèt mwen ap fè m mal. Tèt ou ap fè w mal? Wi. Non, depi m la, tout maladi ale. Oh, cheri, m kontan vizit la. E vre? Waw, m pa konnen, yon lòt fwa n a wè ankò. Sa ban m pwoblèm. Karina ta fè m sa. Bon, ou te fè l konfyans. Oh! Men Karina, sa misye ap fè? E pa m te fè l non, m fè l. Oh oh! Sa e pa li di a? Wi e li menm menm wi, sa k gen Karina?